Bonswa, bonswa tout le monde. Kòman nou ye? Jodi a la, zanmi ou vin fè yon ti videyo pou ou. Videyo jodi a, se yon temwanyaj. Ou menm, se pou la premye fwa w ap gade nou sou chanèl la, n ap di w byenveni. Si se pou la premye fwa w ap gade videyo nou, lè w fin gade videyo a, w ap ba nou yon like, w ap kòmante, e plis, w ap tou abòne ansanm avèk nou, paske nou bezwen chanèl YouTube la grandi. Donk, temwanyaj sa ou pral tande la, se yon temwanyaj kote ke yon moun, yon jèn dam ki soti Brezil, ki rantre USA. Lè l rantre USA, nou konnen fè e byen lè yon moun rantre, apre sa, fò tout bagay yo nòmal pou fonksyone. Men gen moun tou ki poze aksyon, ki sezi yon opòtinite. Lè l sezi opòtinite a, men kòman opòtinite sa a ye pou li jodi a. Ann ale ansanm avèk mwen pou al wè ki opòtinite, ki sa li fè, èske lè l te sezi opòtinite sa a, li te gen yon pè, puiske lè w rantre USA ou poko legal, ou poko gen sosyal sekirite, ou yon ti jan pè. Donk, ann ale ansanm avèk mwen pou al wè kòman jèn dam sa li menm, li te poze aksyon, li te sezi yon opòtinite, jodi a, men kòman li pale. Ann ale ansanm avè m pou al wè. Guys, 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 nou toujou menm kote a, ok? Nou nan fòmasyon pou biznis nou. Nou konnen m byen, pa vre? Nou konn Rosine byen tou. Men bèl ayisyèn sa, nou ka poko tande pale de li. Li rele Christine Charles. Kote w soti, Christine Charles? Brezil, Brezil, Brezil. Mwen menm ki pè. Mwen soti Brezil, mwen pase nan wout raje a menm jan avèk tout Ayisyen ki fè Brezil, Chili. Mwen rive la, mwen pa gen kat travay, mwen pa gen papye. Mwen jis vini, mwen vini travay, mwen te jwenn opòtinite Meriken la, mwen sezi l. Aktyèlman, pandan 3 mwa, mwen nome kòm yon direktris nan konpayi Meriken. Sa w di m la? Yes. E m gen yon nouvo direktè avè m, mwen nome yon lòt direktè ankò. Mwen gen yon DIQ, yon règ jacket. Nou se number one. Meriken Mezanmi! Not good. Nou kapab, mes amours. Fè menm jan avè m. Vini, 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 vini. Vin fè kòb. Meriken ba w opòtinite pou fè kòb. Meriken ba w opòtinite pou fè lajan, pou chanje vi w. Menm jan mwen menm m chanje, m pa gen papye, m pa en sosyal. Li pa en sosyal. Mwen vwayaje, mwen jwenn chèk mwen chak mwa nan Meriken. Mwen jwenn chèk. Mwen pa bezwen di nou konbyen chèk la ye, men si nou vle nou ka vini, m ap di nou konbyen kòb. Kòb mwen fè nan yon mwa nan Meriken, m pa kwè menm lè m ta fè 3, 4 mwa ap travay pou m fè. Non, non, m pa travay a moun. M pa fè bagay sa, m pa gen rèv sa pa nan tèt mwen. Guys, si nou vle, rele nou pou fè patisipasyon pa w la. Ok guys, nou menm ki tap gade videyo a, videyo a se yon videyo ki fèt fèt, ok. Yo te ale nan yon konvansyon, konvansyon an tap fèt 26 jiyè pou rive 29 jiyè. Gade videyo sa a, si w te pran tan w pou gade videyo sa a, si w sòti Brezil, ou sòti Chili, si ou te konn fè biznis pandan ou Chili, pandan ou Brezil, ebyen ou vini USA, ou ka toujou fè menm sa ou te konn fè Chili a, menm sa ou te konn fè Brezil la. Certes, gen de nan antouraj ou ye gen anpil moun k ap toujou ba w lapè. Dam sa li menm li pa t gen lapè lakay li. Lè moun nan te ofri l opòtinite a, li te poze aksyon. Donk, sa w sot gade a, m ta renmen ou menm, si w sot fè wout la, vin fè pa w la. Vin sezi opòtinite pa w la. Pa rete tann. Jodi a se jou pa w. Ou menm ki ta renmen sezi opòtinite sa a, M ap kite link lan nan deskripsyon an, ou ka klike sou li, ou prale sou website pa m nan dirèk. Si w ta bezwen rantre nan konpayi an, pou w al gen menm djakèt sa sou ou, pou w al sezi opòtinite a, m ap kite WhatsApp mwen nan deskripsyon an, w ap ka pale ansanm avè m sou WhatsApp. Si ou ta bezwen anwole jodi a menm, m ap ka anwole w jodi a menm pou w vin fè pati konpayi an. Donk, retire tout lapè lakay ou, biznis lan se pou ou li ye, ou ka vin sezi opòtinite a menm jan li menm. Bye.